M santi m ap mal viv, man. M ap mal viv nan katye, man. M fin fè on plan, wi. M fin fè on plan pou m ka marye, pou m wè si bagay yo ta pi miyò pou mwen. Ak tout m marye, man. M wè madanm m marye a ap fè bagay ki pa bon. Ou pa ka pran nèg ou marye ak li, ou mete l nan kay. Epi pou w pa ka okipe nèg sa? Pou w pa ka okipe nèg sa? Men gade depi maten m pa janm manje menm. Ou marye ak on nèg, ou mete nèg la nan kay, pou w pa ka okipe nèg sa? Atchè mesye. Sa e bay Zaki? Oh! Atchè! Mesye! Gade w zanmanm m pa wè depi lontan. Ou tann dat nou pa janm wè nèg. Men sa k pase mesye Trik? Bon, kote w se m pa janm wè nèg. Monchè mwen m pa sere, mwen se ou m pa wè, bon m tout nan lari a. Ou sere monchè, gen lè w toujou ap mache lakay vwazinaj ap mande manje nèg. Se atò m ap mache Trik. Izaki, yo pale w, y ap fout ou pwazon. Pwazon? M ta mouri deja. Mwen m se yon nèg ki fèt an fè wi. Ou kòmanse granmoun monchè, fò kite bagay sa wi Izaki nan mache lakay moun mande. Ou pa gen madanm nèg? Monchè m pa gen madanm an Trik. M konnen nou jilèt nou ye nan zòn nan. Yon lòt kadè kan m vin di w madanm an m la w ap pran nan men m. Menm lè li pa ka ban m manje se vre, li pa ka ban m manje se vre men li konn ban m. Li konn ban m. Ah monchè bon nan nivo sa w ap esplike m ou ye la konnya ki fanm w ap jwenn ke rete ak ou Izaki? Hey! On mesye marye m ye wi Trik. Mesye marye. On mesye marye m ye kote m kanpe la. Ou wè bagay m nan men m? Men koze. On mesye marye m ye. E kiyès ou jwenn ki ranmase w Izaki? Monchè, maryaj sa si w konnen kòman li fèt. Ou wè jan m ap viv. M se yon nèg ki pa gen anyen nan men m. Monchè, m wè ti dam nan la menn mista li, m wè kòmsi fanmi an gen mwayen. E sa fè m marye ak li. Sa vle di pou m ka benefisye nan bèy yo tou. Moun sa yo pa jwenn anyen pou yo fè non mesye. Gade vye Izaki mwen ki la depi lontan m pa janm marye men vye Izaki marye mesye. Men kounye a bèy yo fini. E sa k fè m pa konprann madanm marye kounye a kite zo figi m ap soti. Sa vle di li k pou okipe w. Se li yo. Enben poukisa m te marye daprè ou? Pa chache ou grenn pou marye. E kounye a kote w ap bèy la menm? Monchè mwen lakay madanm mwen m ale la mwen m byen kontan wè w wi. Enben, n ap pale. N ap pale, pa n ap pale monchè. Ki kote w rete la kèk lè m ka ba w chèk lakay w? Non monchè, m p ap ka ba w kote m rete monchè. Mwen menm, deja gen chyen lakay la k pa menm bagay monchè. M pa pè chyen, m pa pè chyen. Non monchè. M pa pè chyen. E ou gen kòb sou ou. N ap pale monchè. Ou ka pran pou yon brake. N ap pale. Nèg sa yo pa gon goud nan mouda yo nèg. Yo pa gon goud nan mouda yo. On moun ou gen bon zanmi ou pa wè bon zanmi w kèk lè, yo di bon zanmi lwen, se lajan kache. Towo mesye la pou fè, towo la pou fè, se ou m ta bay chache nan tout a katye a la wi chèf. Sa w gen la madanm Mayi? Se ou m ta bay chache nan katye a wi bòsonm. Se mwen ki t on ti manje pou mwen konsa li toujou vin chache m. Ebyen kounya se pa e pa manje m kite pou m se nan tout bon m ye la ansanm ak ou tande towo. Madanm Mayi sa w gen, sa w gen. E pa rele m madanm marye men retire retire mo sa nan bouch ou. Retire retire mo sa nan bouch ou. M pa nan griyen dan ansanm ak ou la tande. Ok sa k pase menm madanm sa k pase di m non. Ou pa deja wè kisa m gen, ou pa deja wè sou ki m kanpe? Sou ki w kanpe? Mwen m wè w kanpe sou de pye w, ou kanpe sou tèt. Enben, enben towo, ban m byen di w apati de jodi a nou te ansanm nou pa ansanm ankò. Sa w di m la? Ou wè kote m vin kanpe, nou te ansanm nou pa ansanm ankò. Ou wè se fanmi an m ap rele la. What you say? Men ou la, What you say? Nou pa ansanm, nou pa ansanm ankò. Nou pa ansanm ankò madanm Mike, kiyès k ap banm manje menm? Sa se ou k konnen. Poukisa m te marye ansanm ak ou? Pa ansake m. Kon pa ansake w la madanm men ou pa ansake m tou. Ou fin marye ak m, ou pran vijinite m, kounye a la w ap di m konsa pou nou kite, kon pou nou kite a madanm marye. M pran ti gilinito, enben, enben, enben jodi a li m pran desizyon m towo, nou pa ansanm ankò. Pa ansake m pa timoun ki kouche Nou pa ansanm ankò madanm marye, epi se konsa pou nou pa ansanm ankò, se konsa fanmi w ap prale. Mache pou. N ap prale devan jij, m ap prale kote yon jij pou nan madanm marye n ap si. Men madanm marye fè m frape. Men madanm marye fè m frape. Kounye a la, kounye a la madanm marye, m pa menm ka manje deja madanm marye. Deja pa menm ka manje deja, kounye a la m depanse kòb la ka lopital. M depanse kòb la ka lopital madanm marye. Sa w ap di a ou ki konnen. Kòmandan! Ey, fanmi! Nou vin ba w vizit. Ou vin bay vizit. Ou vin bay, pito si w konn bout ou pe di w la tande. Ah, men ok, pa. Men pa gen pwoblèm non, m ap. Kòmandan pale. Yeah, m ap tann apèl la menm. Apèl kòmandan, pa apèl. Sa k pase cheri, ou vini la menm, ou vin fè pakèt bri konsa. Kouzen mwen, mwen e pa nan griyen dan m vini la. Nou towo sa m vin di w ke nou t ansanm, mwen ak ey nou pa ansanm ankò. Nou t ansanm, mwen ak ey nou pa ansanm ankò. Sa k pase? On jij m ye? Nou pa jij, se ou ka pale ansanm ak ey. Ou wè m byen di w wi, se ke m soti lakay mwen ak on bi byen detèmine, m wè towo a nan lari a, m ap vin ansanm ak ey, pou m di w ke m t ak ey, m pa ak ey ankò. Klase ey nan wòl ey tande. Madanm marye cheri, m pa konnen èske se pou pwoblèm visye a ki fè w ap kite m. Talè, talè, talè. Yo, yo ban m ti lapè la. Yo ban m ti lapè la menm. Esplike m sa k pase. Mwen m di w m p ap tounen ake ankò, m kite ake, m kite ake, m pa anvi ansanm. Ban m rezon, ban m rezon. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen. Se mwen ki t ake wi, se mwen. Gade tèt ou pou wè, pou di m pou mwen rezilta. Gade tèt mwen. Gade tèt ou. Vizaj mwen. Wi, gade w. Mwen se mwen ki t ake towo a, mwen m vini m di nou mwen m pa ka ake towo a ankò. Non, mwen lage m nan Talè, talè. Mwen m di konsa mwen m p ap ake ankò. Mwen wè konsa ou wè vizaj mwen, kòmandan. Talè. Sa w fè m la? Non, mwen m pa nan bagay fanmi, jere ti bagay. Ti grangou non mwen menm, mwen vin di konsa ke m pa ake towo a ankò epi se fini. Èske se konsa ou wè vizaj mwen ye menm? E de chantè pale. Nan santi se ti manzè w ap defann nan li wi. Ou konn pou ki rezon m rale zam nan sou jodi a? Pou ki rezon w ap rale zam nan sou mwen? Kisa w te nan misye? M pa konnen. Lè fini lage m tonnè. La fout ge m. Ou malpwòpte. Lèd nan eta sa. M pa konnen, m pa konnen. Se de batiman k kanpe nan dwàn nan men. Se vre, se vre. Si se nèg sa men nou chwazi men. Men tonnè kraze m. Si nou gen malè nou. Te la menm, te la. Men se nèg an m te renmen, m t ake nèg an m. Kounya m di w m pa ka ake. M pa konn non, mwen m pa fout konnen non, mwen mwen nan. Kaka men san pi depi fout nan diskisyon mwen pou vini jij m ye. Sa m ye? Ou fout fè ben, ou fè ben. Yo, demaske w la. Madanm bagay sa yo di nou pa kite non. Yo, demaske w la, demaske w la, demaske w la. Pran telefòn nan. Tou ret ake, li pa vini non, tou ret ake. Mèt pran telefòn nan. On a fout lèd pou sa. Yo ban m. Li fè m kado telefòn. Ban m menm. Bagay la pral grav wi. Kyèt manman w. Oh, kanpe la, kanpe la. Woy! Woy! Shit! Woy, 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 shit! Kòmandan! Woy, yo! Ou pa ka gason pou ap kriye m, yo! Kyèt manman w. Quelle humiliation! Quelle humiliation!